Yo men, m pa konprann je sa yo la menm non apa. Je yo kouri anpil wi apa. Laj ap monte menm. Kòman ou pa ka konprann je yo? Ah monchè, je yo kouri twò rapid. Ah men depi w wè je w ap kouri, laj ap moute, depi w wè sa, nou pral mouri. Kòman nou pral mouri a? Wi nou pral mouri. Nou pral mouri paske sa k fè nou pral mouri, nou menm Ayisyen, nou p ap regle anyen serye. Ou wè nou p ap regle anyen serye pou peyi Ayiti. Se pou nou mouri pou nou bay peyi Ayiti yon souf. Paske se nou menm ki pwoblèm an Ayiti. M pa nan bagay mouri an monchè. Ou pa nan bagay mouri a, nan bagay kisa w ye? Non monchè. Epi tou m pa ayisyen bro. Kisa w ye ou pa ayisyen an? M pa ayisyen monchè, se ou t fè peyi an mal mwen. Ke w mouri ou konprann sa m vle di w la. Non monchè, si pou fè mal se nou tout ki fè l mal paske se ayisyen nou ye. Yo frè m, si w pa vle m leve kote w lan la pa pale m zafè bagay lanmò sa la menm. Non se pa pa pale, kòman pou m pa pale l la? Hein? Nou menm, nou menm, nou menm ayisyen nou gen yon pwoblèm nan nou. Nou tèlman konnen nou fè mal, nou pè mouri. Nou pè mouri wi. Ou wè pandan w ap pale de bagay lanmò a la frè m. Gad yon dyal k ap koule ankò la. Oh! Nan yo, gad yon ti zandolit santi. Menm si l fè m wont baz, m ap rele li baz. Ah, mwen menm m pa nan frekant pa fanm Sendomeng. Fanm Sendomeng se mare pa mennen yo menm si w ap rele l, rele l. Ou tou ap fè makak ou menm. Non, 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 non. M ap rele l baz. Ou mèt degaje w, rele l. Cheri. Bèl manmi. Ou rele a? Wi, wi sèm. Kisa pou fè? Se premye a janm wè nou la nou dèyè fanm, gade m byen pou wè. Jan nou ye la nou pap travay chak jou chita sou pakè a la e fanm nap veye la pou nou rele. M pa gen tan pou sa. Ah. Wè sa m tap di w la? Èske w wè sa m tap di w la? M tap di w, m di w limena pou Sendomeng sa yo, mwen m pa nan frekantab avè yo. M te pale w. Yo, yo, m pap gad bagay la konsa non. A men de, ou men w pap gade l konsa, men sa w ap fè? M pral nan mouda manzè. Ou pral nan mouda l? Ou pral avè m wi baz. Mwen menm? Ou pral avè m. A, mwen nan chemen m ap kanpe. Menm ke w pap fè anyen ou pral avè m. Mwen, m pa prive non apa. M pral fè manzè. A men mwen m pale w, m pa prive non baz. M pa prive. Ey, ey Lady. Ey. Pa gen istwa.